Ok, jan n ap gade la, m ap di bonjou a tout moun. E staff Jèn Moun pa w kontan rantre lakay ou nan lè sa. E nou pral poze kèk, nou vle ede timoun sa, ok? Timoun sa li menm l ap mache. E maten nou rankontre l, ok? Nou rankontre l maten an, li mande fò n, li mande yon ti èd, ok? Li mande yon ti patisipasyon. M vle fè l kado l, ok? Nou vle, li vin nan staff la dirèkteman, ok? Li rantre kote nou ye a, li vin di nou sa. E zanmi pa m, kijan w rele? Naïdiane Cadeau. Hein? Naïdiane Cadeau. Ki laj ou? M gen 10 ans. Ou gen 10 ans? Timoun ki kote w ye? M nan Site Hein? Hein? Site Lapè. Èske w lekòl? Hein? Ki klas w ap fè? Katriyèm ane. Poukisa w pa ale lekòl jodi a? M pa te gen sou, m pa gen kòb. Hein? M pa te gen, m pa gen sou. M te gen. Ou pa gen granmoun? Wi, m gen granmoun. Ou alèz pou pale avè n, ou pa bezwen met je w a kote, ok? Ou alèz pou pale avè nou. Bon, nou chwazi, kisa w vle nou fè w kado? 100 goud? 5 goud. Bon, li mande nou 5 goud, ok, sa vrèman touche nou, e li mande 5 goud. Ou menm ki gen bon kè, ki ta renmen ede timoun sa, ki ta renmen ede l pou l avanse lekòl li, paske li, manman w mouri? Non. Hein? Kot manman w? Li Sendomeng. E èske l pa janm rele w nan telefòn? Li konn rele. Hein? Konn rele. Poukisa w nan lari? Èske w pa gen kay ou ladan l, ou pa gen kenn moun? M gen moun. Ok, bon, li mande nou kote li manke jwenn ankadreman kote li a, e sa vrèman blese nou, ok? Sa vrèman blese nou. Bon, li mande nou sèlman 100 goud. E nou pral fè l kado 500 goud, ok? Jan n ap gade la, li mande sèlman 5 goud. Li mande nou 5 goud pou patisipasyon pa m, ok? Mwen menm vle fè l kado 500 goud. E nou la pou n ede moun, ok? Nou la pou n ede moun. Ou menm ki ta renmen ede ti pitit sa, ou kapab kontakte nou. Bay sa w genyen pou n peye lekòl pou li, pou n peye lekòl pou li, bay tout sa l bezwen, ok? Nou prè pou nou fè l. Ou menm ki vle ede l, ou kapab kontakte nou. Ou mande 100 goud, e 100 goud w ap fè? 5 goud ou mande? Li mande sèlman 5 goud, ok? 5 goud. 5 goud ayisyen, bon 5 goud pa ka fè anyen. 5 goud pou l manje. Nou fè l kado 500 goud, ok? N ap fè l kado 500 goud. Ou menm ki renmen travay n ap fè a, ede nou. Ki kote w rete? Hein? Bò sitèn dlo pi wo? Ok, bon, èske w ka pase la kote nou diran jounen an? Bon, ou menm ki enterese, ki renmen travay n ap fè a, ok, ki ta renmen ede timoun sa, ou kapab fè l kado sa w vle, ok? Sa w vle, li pa mande anpil, ou kapab ede l pou l ale lekòl, epi pou l jwenn plis ankadreman pou l manje. Bon, li pa ka nan kay, ok, li pa gen, èske w gen moun lakay ou ki, e si nou fè pwovizyon pou ou, ok, si nou fè pwovizyon pou ou, pou nou ta pran tout bagay ou bezwen, èske w gen moun ki responsab pou ou, ki asèpte pou pran yo? Bon, ou menm ki ta renmen nou ede l, pou n fè pwovizyon pou li, pou n evite l mache nan lari, yon tifi, yon bèl timoun, yon bèl timoun, ok, yon bèl timoun, ki ta renmen ede l, ou kapab kontakte nou, e zanmi m, nou fè w kado 500 goud, ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Nou kontan resevwa w, ou kapab pase kote nou diran jounen an, dakò? Ok, ok, pa gen pwoblèm.